Bonsoir à tout zanmi Instagram, YouTube, Facebook nou yo. Jodi an la mwen vini avèk yon ti konsèy pou nou, espesyalman avèk medam mwen yo. Mwen konnen l ap vrèman enpòtan pou nou tande mesaj sa a. Kisa mesaj sa a gen ladan l? Mesaj sa a, si n ap gade, lè m di mesaj, an nou di l konsa, yon konsèy. Konsèy lan, si n ap gade 2 foto sa yo, se yon foto Angelina Jolie ki se yon aktris, epi avèk Sahar Tabar ki se yon bèl demwazèl e ki ta vle vin sanble avèk Angelina Jolie ki se aktris lan. Ki konsèy mwen vle pote? Mwen vle pote konsèy sa pou tout medam mwen yo, tout zanmi m yo k ap tande m la kounyan la. Li vrèman bon, li vrèman bon lè ou rete natirèl. Lè m di natirèl, sa vle di ou ka toujou kenbe kò w pwòp, ou ka toujou kenbe kò w, fè bèl ti bagay nan kò w, ranje kò w nòmal. Men afè retire, mete an, li pa yon avantaj pou nou, li pa avantaj pou nou, se detwi l ap detwi kò nou, se detwi l ap detwi sante nou, se detwi l ap detwi bote nou, li pa vrèman yon benefis pou kò nou. Se konsèy sa mwen vle pote pou nou medam mwen yo jodi an. Lè n ap fè konparezon foto sa montre nou an ki se Angelina Jolie ki se aktris lan avèk Sahar Tabar ki se bèl ti demwazèl lan lè l potko fè e retire fè al vle sanble avèk aktris lan nou wè kòman l te vrèman bèl hein nou ka wè sa. Men lè n ap gade foto li lè l vin fè figi l lan, nou ka wè se de bagay diferan, nou kapab wè sa. E nou wè vrèman ke manmzèl li menm li retire bote natirèl li an, li ta pral eseye wè si l ka fè yon lòt bagay nan kò li ki vin soti dirèkteman avèk yon defisi total kapital. Ann gade pou nou wè. Nou wè foto manmzèl vrèman bèl lè l potko fè figi l lan. Ann konsidere 2 foto sa yo pou nou wè. Foto manmzèl lè l potko fè figi l lan avèk lè l vin fè figi l lan pou nou wè diferans lan. Pou nou wè vrèman gaspiyaj manmzèl fè an nan bote l premyèman. Dezyèmman l depanse anpil lajan nan mache kay doktè. De kay an kay l ap mache kay doktè ki pa ka vrèman soti avèk yon reyisit nòmal jan l te vle an. Sa vle di nou ka di sa se nètman yon gaspiyaj total kapital manmzèl fè nan kò li, nan figi l kounye an la, ki vin pa sanble ak anyen, ki vin sanble avèk yon, nou ka di yon eskèlèt, nou ka ba l tout non, nou ka ba l, oh, nou ka bay tout non paske manmzè m pa wè ak kisa l vin sanble kounyan la mezanmi medam mwen yo ann pran prekosyon se konsèy sa a m te vle pote pou nou paske lè nou wè nou jan nou ye an pito nou rete konsa pa chèche mete lòt bagay ki pap bon pou kò nou demen pa chèche mete anyen ki pap bon pou kò nou demen paske defisi an se pou nou l ap ye se nou k pral peye konsekans lan demen. Se sak fè m di ban m fè ti koze sa avèk nou medam mwen yo, an nou an nou kontan avèk bote nou, an nou kontan jan nou ye an. Kisa yon bote ye? Se pran swen l, pwòpte l, se pa retire sa ou pat vle sa, sa pat dwe la, sa te dwe la pou w al chèche pou lòt bagay. Se jis fè pwòpte epi ranje kò nou, pa al mete anyen ankò nan kò nou pou fè kò nou vin tounen yon tonb blanchi, pou fè kò nou vin tounen yon eskèlèt, pou fè kò nou vin tounen yon miwo miba, pou fè kò nou vin tounen yon. M pa wè kisa m te ka di ankò. Medam mwen yo, an nou pran prekosyon, an n pa chèche wè moun sa, se konsa l ye, mwen vle konsa tou. But se konsa medam mwen yo, se konsèy sa m te ka pote pou nou. Wi medam mwen yo, se tout konsèy sa yo m te ka pote pou nou. Sa vle di lè nou fè travay sa yo nan kò nou ki pap fè nou byen, e l pa fè sosyete an byen tou. Paske sosyete an ap gade nou, l ap wè jan de bagay sa yo pa ka fèt nan mitan yo. Sa vle di medam mwen yo, an nou vrèman konsidere nou ke nou se bèl fanm, ke jan nou ye an nou bèl konsa, jan nou ye an nou bon konsa. Nou pa bezwen al chèche pwoblèm, maladi, lòt kalite pwoblèm mete nan kò nou. E pou m di nou, wè ti dam sa a, bèl timoun, bèl timoun nòmal ki vin nan, devni nan eta sa a. Ti dam sa a, nou wè ki vin nan nivo sa a kounye an la a, non sèlman li se yon defisi total pou kò pa li, pou li menm, men li se yon defisi total tou pou sosyete an k ap gade l lan. Kisa yo fè? Kounye an la a, lapolis oblije arete manmzèl, yon timoun de 21 an. Lapolis arete l pou jan de bagay sa l fè an. Lapolis arete l, mete l nan prizon kareman pou sa, paske manmzèl vin tounen yon bèt. Manmzèl pa vin sanble avèk moun ankò. Fè gaspiyaj lajan, fè gaspiyaj. Sa vle di, li pase vi l an gaspiyaj. Se tout ti konsèy sa m te pote pou nou, medam mwen yo. Ann konsidere ke jan nou ye an nou nòmal, nou bon konsa. Se pa sa w pral fè k pral fè w bèl, se pa sa w pral retire an k pral fè w bèl, se pa sa ou pral mete an ki pral fè w bèl. Se konnen kòman w ap jere kò w, kòman w ap pwòpte kò w, kòman w ap netwaye kò w, kòman w ap ranje kò w, men se pa al chèche bagay deyò, al chèche lòt bagay pou met nan kò w oubyen retire sa, bon m mete sa, m retire sa. Medam mwen yo, ann pran konsèy lan. Kèlkeswa jan Bondye fè w lan, toujou konsidere ke ou nòmal. Pa janm wè yon lòt moun ki sesi, ki sela pou di, oh m t al fè sa tou nan kò m, m t al fè sa tou nan kò m. Non, li p ap garanti w anyen. Se defisi total kapital l ap ye pou lavi w, pou ou menm, pou moun k ap gade w. Medam mwen yo, ann nou pran konsyans. An nou pran konsyans, jan w ye an ou bon konsa. Ou bon konsa. Satisfè avèk jan w ye an. Ok medam mwen yo, se tout ti konsèy sa a m te pote pou nou. Ok, tchaw, tchaw.